Èske sa poko janm rive w, ou santi w bouke, w ap travay di, men ou pa wè okenn chanjman? Ou konn mande tèt ou èske w ap reyisi nan lavi sa? Mwen vin di w zanmi m, pa dekouraje. Paske se pa kote w soti a k ap detèmine avni w. Se sa ou fè ak sa w genyen chak jou k ap chanje lavi w. Jodi a, mwen vle pataje avèk ou 3 verite senp ki kapab ede w lite ak difikilte e konnen yon meyè reyisit. Paske nou konnen lavi li difisil se vre, men se pa yon rezon pou abandone rèv ou. Premye verite m ap pataje ansanm avèk ou, se chanje fason w panse. Paske yo toujou di se nan tèt li ou konn moun ki rich la. Pa egzanp, si w wè tèt ou kòm yon moun ki viktim, ou p ap janm vanse. Men si w wè tèt ou kòm yon moun k ap aprann, k ap grandi, menm nan moman difikilte yo, ebyen ou deja sou wout siksè a. Ann pran egzanp Jean Baptiste Point du Sable. Jean Baptiste Point du Sable se yon nèg ki pati de ryen. Misye te mete nan tèt li fòk li poze yon aksyon pou l make mond sa. E se konsa, misye ta pral goumen pou l bati vil Chicago nan Etazini. Donk, si l te lese l anpòte, l pa t chanje fason l panse l, jodi a, vil Chicago petèt te gendwa pa t egziste. Dezyèm verite m ap ba ou, se sèvi ak sa ou genyen nan men w. Paske yo toujou di, piti piti, zwazo fè nich li. Pa tann ou gen lajan mond lan nan men w, pil lajan pou w panse ke w pral reyisi. Non. Sa ki enpòtan, se kòmanse avèk sa w genyen. Yon ti aksyon ap mennen yon opòtinite. E se chak opòtinite sa yo k ap pèmèt ou rive konstwi chato siksè w. Twazyèm eleman, se kenbe disiplin ou chak jou. Paske nòmalman, motivasyon ka fè w kòmanse, men disiplin ka fè w reyisi. Paske chak ti aksyon w ap poze chak jou, se li ki pral fè tout diferans lan. E yon jou, w a sezi wè, y ap mande, kijan misye fè pou l rive reyisi? Pa bliye non, nou di 3 bagay. Premyèman, chanje fason w panse. Dezyèmman, sèvi ak sa w genyen. Epi twazyèmman, kenbe disiplin ou. Pa kite difikilte fè w dekouraje. Chak jou se yon opòtinite pou w pwouve tèt ou ou merite siksè. E si videyo sa fè w plezi, m ap envite w pou kite yon kòmantè pou di mwen p ap lage. Kenbe fèm. Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.